M ap repete pou ou sa ke yon moun ki te anbasadè yon gwo peyi d'Azi te di m. Li fè 2 zan anbasadè isit. Misye te di m, m ap pran ka le Japon avè w. Ayiti gen, Ayiti, sa l genyen nan sòl li, nan lanmè l e nan sousòl li, le Japon pa genyen l. Men diferans ki genyen, se ke le Japon a les Japonais. Li gen yon pèp ki gen yon konsyans sivik, yon konsyans nasyonal. Se sa m t ap di w la, nou menm nou poko gen sa. Ayiti gen kont resous li, ni nan sòl li, ni nan sousòl li, ni nan lanmè, pou l kapab yon peyi k ap viv dinyeman, pou l sispann mande. M ap pran yon egzanp avè w. Poukisa Ayisyen twouve ap manje pwason pèpè, alò ke nan lanmè peyi Dayiti, les baleines passent deux fois par année, e sou siyaj balèn yo gen dè milyon pwason k ap pase? A yon pwen tèl, ni la Kolonbi vin peche lakay ou, ni lòt peyi, dont les États-Unis, dont le Japon, vin peche nan dlo Ayiti la. Sa k anpeche ke Ayisyen gen dè bato izin pou al chèche pwason? Lè fini nou pran plèn Bako Nwa, nou pran plèn Okay, nou pran plèn Dinò, nou fè yanm, nou fè bannann, nou fè patat, nou fè malanga pou n manje a pwason, olye n chita n ap manje kochon rimèl ki plen grès. Èske se yon pwoblèm de vizyon ke nou genyen? Paske nou pa kwè ke nou kapab moun. Se sa pwoblèm nou, e sa m t ap di w la. Ou fè m fremi wi avèk dènye bagay sa. Nou pa gen senserite lakay nou. Nou pa kwè ke nou kapab moun nan sa. Non, nou pa kwè nan sa. Di m sa k anpeche n fè sa. Ou konn konbyen yon bato izin koute? Dezyèm men la a, an bon eta, Terre-Neuve, Montréal, nenpòt ki 200 000 dola. Lòt jou m sou wout la la, m wè 14 machin ap pase nan dèyè machin prezidan an. 14 machin! Chak machin sa yo, o minimòm, vo 60 000 dola ameriken. Bon, miltipliye 10 pa 60, ba w 600 000 deja. Ou deja gen 2 bato izin, wi. Pou al chèche pwason pou ba pèp ou manje. Bon, y ap lwe w moun. Mwen, si w pa konn manipile bato izin nan, y ap lwe w moun. Nan bato izin nan, ou gen dwa fè kisa? Ou gen dwa fè farin pwason. Ou gen dwa jwenn pwason pou vann. Ou gen dwa dechè pwason, ou lage l nan lanmè pou repeple tout kot yo an tèm de popilasyon pwason ke n ap pede desime nan ewozyon. Ou pa ka fè okenn bagay toutotan w pa temwanye kòm dirijan, w gen volonte dirije yon peyi, jan yon peyi gen dwa dirije a. Ok? Se dabò sa. Wi, dabò sa, men pa ou kòmanse? A pa m ba w egzanp. Wi, ou di arete moun, se sa? Non, m pa di arete moun, m di kòmanse pa pran de dispozisyon pou bay pèp ou manje. Men pwason ap gaspiye la, m di w, ou konn konbyen pwason k akonpaye chak balèn? Se 3 milyon pwason. Ou konn konbyen kòb yon sèten manman Kolonbi te fè nan vin peche la a, o laj de Jakmèl, devan lakay nou an? Pa ane, 120 milyon dola. Kolonbi? Wi. Alò nou pa ka pran pwason yo tou? M pa konprann. Sa k ap pase la a? Nou pa ekipe? Mantalman, entelektyèlman. Nou ekipe entelektyèlman, nou konnen. Materyèlman, nou pa ekipe non plis. Non, non, non.